Depi lendi, nou vin nan meri a pou la premyè fwa. E nou te pase sou plas la, nou di mesye touristik yo, pa kanpe la apati jodi a. Nou di moto 2 wou yo pa travèse devan legliz la tou. Tout moun apre nou voye ajan di yo sa. Mwen m deplase, e di yo sa. Ki residive, nou sezi motosiklèt yo, epi nou takse yo. Nou gen yon taks fòfetè menm pou nou dekouraje yo. Ok? Li pa sekrè pou tout moun. Tout moun nou te pran lendi, mardi, mèkredi, yo peye 5000 goud pou yo pran, pou yo reprann moto yo, e fò y legal, wi, yo pran. Fò y gen plak, fò y gen asirans. E fò gen papye nan men w. Tout moun yo pran yè, yo peye 10 000 goud, jodi y ap peye 15 000 goud. Se pou nou dekouraje yo, pou yo tande lè yo pale avè yo, non se non. Yon plas piblik rete yon lye datraksyon pou popilasyon an, nou ka pran yon lye de randevou tou. Ka chita kou moun sou plas la, nou bay blag, nou rakonte yon bagay, nou fè yon echanj, eksetera, eksetera. Men lè yo pran yo, yo barikade la, yo pipi nan dèyè oto yo, yo manje, yo lage bèy yo anba moto yo, epi y ale, yo fè ale tout zòn nan vin sal. Nou entèdi sa. E nou entèdi swivan yon arete ki te kominal ki te siyen deja pa la delegasyon, la meri, le sèvis de la sikilasyon de la polis ki te entèdi sa sou majistra Yves Rose. Donk leta ne fè ke kontinye. E yo konnen byen sa. Apre sa, nou gon nòt n ap mete deyò jodi a, li pral nan mobil, nou pral aplike sa yo rele operasyon chapelèt la. Kòm se nou menm ki bay non an, nou kenbe non an pou nou. Operasyon chapelèt la, se gen ladan. Se entèdi tout moun k ap vann sou twotwa yo. Prensip la di twotwa pou pyeton, mache pou machann, lari pou machin. M reprann, twotwa pou pyeton, mache pou machann, lari pou machin. Tout moun ki okipe twotwa yo, yo dwe libere twotwa yo. E gen de rezon byen detèmine, gen rezon sekiritè tou, men moun yo konn ap mache e epi machann nan li pouse moun nan twotwa ou ap pile machandiz an. Lè li pouse w, anba yon machin oubyen anba yon motosiklèt, aksidan. E twotwa se pou pyeton li ye. E gen de ri, nou tolere moun ladan. Men gen ri nou pa tolere moun menm. Nan ri 2, n ap rekipere ri 2, lèt A a lèt L. Tout ri a blanch, tout ri a. Men, ri entèfere yo, n ap kite yo. 2, 3, 3, 4, n ap kite yo. E n ap kite ri 5 tou. N ap janbe nan ri 6. Ri 6, lèt A a lèt L, libere nèt. Ri 7, lèt A a lèt L ap libere nèt. Men ri 6 H a ri 7 H ap libere de ri 6 K I J n ap tolere yo ladan. Akoz de mache ki te brile a, moun yo etenn yo enpe, nou tolere yo. Nou p ap libere ri 8 akoz de mache ki te brile a. Answit, n ap fè menm jan tou pou 6, 7 e 8, pou pèmèt ke si yon machin apre nan ri 7, li bloke, li ka vire, li ap monte ri 6, li vire, pi monte ri 7 la, li kontinye pakou li. Pou oblije li retounen, li pran lèt A ankò. Answit, nou gen ri 11, n ap libere de lèt G a lèt A. Ri 12, de lèt L a lèt A. Avèk tout lòt kote yo, moun fè fè mache a, n ap libere tout. Epi nou tou di moun yo, plas Nòtredam lan pa mache ni lajounen, ni lannwit. M reprann, plas Nòtredam lan, li pa mache ni lajounen, ni lannwit. Oke? Donk, nou chwazi pran mezi sa yo pou pèmèt ke nou limite oubyen diminye kesyon ensalibritè a nan vil la, pandan ke n ap reflechi pou nou kouri dèyè fatra nèt. Donk, nou di ke apati de lendi 1 jen k ap vini la a, nou fè yon mwayen sikilasyon an tou. Machin k ap janbe lòt bò pon ap pase pa anwo pon Samari a. E machin ki soti lòt bò pon k ap antre lavil la ap pase pa anwo pon ri 5 la. Sans inik. Se klè. M reprann. Machin k ap janbe lòt bò pon. apati de lendi 1 jen, ap pase anwo pon Samari a, pou y ale lòt bò pon. E lè l ap retounen, l ap pase pa pon ri 5 lan, pou y antre lavil la. Lòt mezi nou pran ankò, lameri apati de lendi 1 jen k ap vini la, p ap ranmase fatra ankò. Nou p ap ranmase fatra ankò. Wi, nou sezi, n ap kolekte fatra. N ap pase pran li lakay ou. Nan sachè. Met fatra nan sachè. Nou pa pran li nan kin, ni nan bwat. Nan sachè. Epi, paske gen machin ki wo, ou ka voye sachè a, moun ki anlè a atrap li, depoze nan machin nan. Ok? Lè y ap vide fatra nan kin nan, li konn sal lari a yon fwa tou. Donk, w ap met sachè a, fatra nan sachè. Nou p ap ba w sachè, w ap achte sachè wa w, mare fatra wa w, epi nou pran li nan lave l pou ou. Ok? Donk se kondisyon sa yo n ap bay pou pèmèt ke nou pote kèk solisyon toujou a kèk ti pwoblèm ki genyen nan vil la, e ofiyamezi nou menm n ap bay bagay yo, ofiyamezi n ap pran dè mezi, n ap pran dè mezi avan ke nou pran sanksyon yo. Donk, meyè fason ou fè edikasyon, se pa, ou pase pa la fòmasyon. Donk, nou fè prevansyon an, nou pale w, ou pa tande, w ap sanksyone. Jiske la, yon machann ki kite lari a, nou pa gen pwoblèm ansanm avè w, ou gen devan pòt, rantre afè w devan pòt w, mèt nan raz a pewon, nou pa gen pwoblèm ansanm avè w, e anndan kay w, ok? Mwen ta vann koulèv menm anndan kay w, nou pa gen pwoblèm pou nou sa avè w. Men depi se twotwa a li, fò pyeton yo jwenn kote pou yo mache. Ok? Pou m genyen anpil demann nan lari a. E moto 3 wou yo? E moto 3 wou yo, sa n ap fè ak yo? N ap ede yo, n ap ede yo mete disiplin. Moun nan li kreye yon mwayen pou li fonksyone. Nou pa ka anpeche fonksyone. Men n ap ede li fè li nan disiplin. Se pa Okap sèlman ki gen moto 3 wou. Anpil kote nan peyi a gen moto 3 wou. Anpil kote nan peyi, dan lemonn, moto 3 wou a yo pi frekan nan peyi sa yo ke Okap. Yo fè l byen. Nou ka fè l byen tou, e moun ak moun nou ye. Donk, nou pa anpeche ke yo sikile nan vil la jan yo vle. Y ap gen kote pou yo kanpe pou pasaje ay jwenn yo. Epi, yo debake pasaje a menm kote a. An pasan, stasyon ki bò pwofesyonèl la, bò sant de sante a, n ap eleve l. N ap leve y. Twòp malpwòpwete fèt devan yon sant de sante. Kote k ap bay sante epi k ap plante fatra, k ap plante mikwòb, rekòlte mikwòb. I genyen 3 lekòl ki angaje, ke fatra sa yo angaje, bwi machin yo angaje. Donk nou, n ap retire estasyon an la. Kamyonèt yo, m di kamyonèt sèlman, 3 wou p ap antre lavil la. Nou wè di kote y ap vire, An atandan ke nou poko di kote y ap pral, n ap mete yo, yo ka rantre toujou. Jiskaske nou chita avèk federasyon oubyen komite oubyen sendika yo, nou di me, m p ap mande w si w dakò, m di w men sa n ap fè.